kòman nou ye? Depi lè sa rive, se emisyon Sa k di Enfo ki rantre lakay ou. Emisyon Sa k di Enfo se yon emisyon ak karaktè sosyal, kiltirèl, politik, ak yon misyon fondamantal, fòme ou ak enfòme ou. Kèlkeswa kote aktyalite a ye, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou se Sa k di Enfo, nou pral chache l, n ap pote l ba ou byen detaye, byen mezire e san fòs kote. Garanti ke ou genyen, chak fwa ke ou tande yon enfòmasyon sou chanèl Fidel Farizyen Koze Vodou, sou Verite Lari a, e avèk ansanm de chanèl ki fè pati fanmi Koze Vodou yo, spesyalman emisyon Sa k di Enfo, se jounal ki byen vannen, se jounal ki byen lonnen, se jounal ke ou kapab fè konfyans. Mesye dam lasosyete, bagay yo pa piti, bagay yo anpil, ta sanble gen dife nan kan dyab la. Humm! Gen dife nan kan dyab la, e ti dife a l pa yon ti dife piti, gen gwo dife nan kan dyab la. E kisa sa vle di? Chen mechan apèn touye yon sòlda nan baz li. Lanmò 100 jou touye yon sòlda nan baz li. E nan moman ke m ap pale ansanm avè w la, chèf gang asasen kriminèl teworis Luckson Elena Savien apèn mete atè 4 sòlda. Nou gen son, nou gen imaj, yo rele nou Fidel Farizyen, nèg fè tayi fè kanson fè nèg vante m pa fye m. N ap genyen pou nou gade ansanm avèk ou soti mwad mas pito e soti mwad me soti mwad me pou rive 12 jen jodi a menm m ap pale ansanm avèk ou a nou pral di w konbyen bandi ki gentan al jwenn bawo Grann Brijit trase fouye ti pis lakwa. Jan nou te di w la, n ap genyen pou nou fè yon kout pat tou anndan Gran Ravin. Kisa bagay la ye? Bagay yo pa piti, bagay yo anpil. E n ap genyen tou pou nou gade. Depi operasyon dwòn kamikaz la lanse sou bandi asasen kriminèl teworis yo, jodi a, bandi Viv Ansanm yo, yo rive entèsepte, yo rive kenbe. Yo rive sezi yon dwòn kamikaz. Nou gen son, nou gen imaj. Jodi a tou w ap gen chans pou konnen konbyen rekòt kafe ke pnh la ki se polis nasyonal, konbyen rekòt kafe li gen sou tèt li. Ebyen, mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou kòmante videyo yo. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite kòmantè paw. Pase misyon an se mete chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou ak tout fanmi Koze Vodou yo avèk 300 mil abòne. Nou dil nou kapab fèl. Ann pran kèk pwovèb lakay tankou kaka pa pikan depi w pile l ou pa ka pa bwate. Achte granmoun nan chè, kontinye peye l nan pri l. E kabann granmoun ranje, timoun pa kouche sou li, rezon si l pa twò long, l ap twò kout pou ou. Mesyedam lasosyete, nou pral kòmanse bèl emisyon sa, ou konnen ke Malpadous Chanèl, ou konnen ke prensip la, w ap lage nimewo telefòn ou, pou nou kapab, w ap lage 2 dènyè nimewo telefòn ou, 37 49 23 38, 37 e 37 49, 37 49, 37 49 23 38, 39, 39 01, 39 01, e 39 01 44 epi 58 pou n ka pataje tout videyo ansanm avèk ou pandan ke ou menm m ap mande chak moun ki la pou nou pataje videyo yo, pou nou pataje videyo yo. Mesye dam lasosyete, n ap kòmanse ansanm avèk, n ap kòmanse bèl emisyon sa ansanm avèk, n ap kòmanse ansanm avèk chen mechan. N ap kòmanse ansanm avèk chen mechan, jodi a kote chen mechan arive mete, arive mete, ebyen ke yon sòlda l atè, paske aprè ke lapè, aprè ke lapè ke Lanmò 100 jou avèk chen mechan te fè, ebyen ke sòlda sa a, li, misye te fache, misye te twouve sa dwòl pou ke lapè fèt konsa alòske li menm, li gen frè l ki viktim. Ebyen ke misye te fache, pandan misye te fache a, ebyen chen mechan, e chen mechan pral pi fache ke misye, ebyen ke nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou a la, pa chache misye pami vivan yo, chache l pami mò yo. Nou gen son, nou gen imaj, men jodi a la ann di, Jidit, kisa k ap pase nan mitan Viv Ansanm konsa? Jidit, Telò, kisa k ap pase nan mitan Viv Ansanm konsa? Valin, kisa k ap pase nan mitan Viv Ansanm konsa? Sa k ap pase konsa ki fè nan moman an, se bandi k ap touye bandi, se bandi k ap voye bandi al jwenn bandi. Kisa k ap pase? E sa k ap pase, pa bliye m te di nou, lanati konn cho pou sa k twò cho. Èske se pa lanati ki twò cho pou nèg yo? Jodi a ki koz sa? Enben ke si Lanmò 100 jou voye sòlda li ale, chen mechan voye sòlda li ale, nan moman ke m ap pale avè w la aswè a la, enben ke nou gen son, nou gen imaj, Luckson Elan apèn voye 4 sòlda ale. Ann kòmanse avèk chen mechan. N ap kòmanse ansanm avèk sòlda a, chen mechan an. Djakout nou chaje tankou atibon legba, legba ka ta legba ka legba gran chemen. Nou gen son, nou genyen imaj. Nou gen son, nou gen imaj. N ap pati konsa. E ban m gade m wè, èske tout afè m nòmal? Ban m gade m wè, èske tout afè m nòmal? N ap pati konsa. E n ap pati konsa. E n ap pati konsa. Avèk bè, n ap pati konsa. Yon bagay lou fè. Hein, di m non pou sa. Oh! M pa vle sa. M ale. Oh! Tande, w ap pa di m sa w fè. Ann tande. Pou se lè m pale yon bagay lou fè. Hein, di m non pou sa. M pa vle sa. Tande, w ap pa di m sispann konsa. Lè m di non e non. Ok? Lapè e lapè l ye. Pa pede nan sa avèk vakabon tande frè. On nèg konsa m ye mwen menm. Èske w tande men sitwayen an? Men sitwayen an. E sitwayen sa a, li ban m fè w tande son an, apre ke m ap pataje imaj la ansanm avèk ou. Pran son an, pran tan w pou tande. Pran son an, pran tan w pou tande. Pou se lè m pale yon bagay Men misye, men misye, men misye. Di m non pou sa. Èske w tande? Tande, w ap pa di m sispann konsa. Lè m di non e non. Ok? Lapè e lapè l ye. Pa pede nan sa avèk vakabon tande frè. On nèg konsa m ye mwen menm. Èske nou tande? Èske nou tande son an? Èske nou tande? Èske fanatik yo yo tande l? Èske w tande son an? E ban m fè yon aranjman mwen. Èske w tande son an? Pase w konnen ke èske w tande son an? Woo! Èske w tande son an? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E moun sa yo, yo san prensip. Lè w di yo pa rele w, yo pa tande. E èske nou tande son an? Ok, wi, pa gen pwoblèm. Èske w tande? Èske nou tande? Mesye dam lasosyete, sa pa deranje m mwen menm. E sa pa deranje m mwen menm. E sa pa deranje m. E sa pa deranje m. E avan ke pou nou ka konprann, ban m tou fè nou tande pa Lanmò 100 jou a tou pou nou kapab byen tande. Se konsa m ye mwen menm. Ok. M ap mouri, m ap mouri, m ap Sa son kadejak. Fè. Pou se lè m pale yon bagay lou fè. Hein, di m non pou sa. M pa vle sa. Tande. Tande, w ap pa di m sispann konsa. Lè m di non e non. Ok? Lapè e lapè l ye. Pa pede nan sa avèk vakabon tande frè. On nèg konsa m ye mwen menm. M ap mouri, m ap mouri, m ap mouri. Sa son kadejak. M ap mouri inosan. On moun ki sot Sendomeng. Mouri inosan. Pandan moun nan sot Sendomeng, Malpwòpte sa m lage misye nan prizon. Papa si se vre m mouri. Ey kite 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 m fout pale. Wi papa. On dam ki sot Sendomeng ki vin devan baryè m lan ki vin mande. Se pa vre non chèf. Ki gen 2 timoun nan men yè swa misye konyenn. Se pa vre non papa. Se pa vre non papa. Boule bal lage w nan prizon. Kounya la al ofri dam la 2000 dola. Ou konyenn. Yeah timoun. Wi. Kòman w ye? Ki kondisyon te gen a misye ki fè misye fè bagay avè w la? M pa gen kondisyon avè l non chèf, depi lè m vini an se nan yon taksi m ap dòmi ansanm avèk timoun yo, kounya yè swa l nik parèt, m te dòmi. Tande wi peyi a, bay mwen m pa vle bay sa yo nan baz mwen enhen. Li fè m desann epi. Sa te la, sa te la l pap la ankò. Kounya lè l vini li di m konsa, pa gen pwoblèm demen l ap ban m 10000 dola pou m ale o telefòn. Fache m sòti deyò kò m ale. Li retounen. Eski misye peze kou w vre? Misye peze kou w vre? Li mèt met pa menm wè l. Kounya lè m lè de je timoun yo kale m di epi ou mèt kite timoun yo manman pa fè m sa. Papa Bondye. Ok. Sa te la. Pa gen pwoblèm m pral fizye misye, misye pap fè sa ankò. Ok. Misye pap fè sa ankò. Talè map vin dedomaje w. Dakò. Ok, m pral vin dedomaje w, tann mwen. Ok. M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. M sot pran yon ti rale la, m sot pran yon ti masaj. Timoun t ap fè yon ti bagay a yon fanm, pandan fanm lan pral ejakile, manzè fout m yon pèz tout zo m krake. Tout zo m krake nèt. Ok. M wè gon pakèt moun k ap rapide m. Ok. M wè gen plis byen ke mal. Pou sòlda a kòmsi m tiye a. Bon m di nou yon grenn bagay. Antouraj mwen nou pap viv ladann. Se mwen ki nan antouraj mwen. E mwen t mèt lakay mwen. Sa m di. Dakò, dakò, dakò. Dakò frè m. Ou konn kisa k make m? Lè nèg sa yo ap touye moun, e pa yo pè lanmò. E pa yo pè lamò? E manti. Jan ti mesye sa yo pa fè rimè. Pou misye ap di rele gwo lwa yo, ki depi kilè manman m ap mouri? Sa e blag. Hein? Sa e blag. Sa se blag, sa se blag. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, lage 2 dènye nimewo telefòn nou. Oh, lage 2 dènye nimewo telefòn nou pou nou kapab pataje, pou nou kapab pataje ansanm avèk ou. Ok, chen, chen mechan. Se sa. E jèn gason. Mezanmi lè m di jèn gason byen pòtan. Jèn gason byen pòtan. Lè m pale yon bagay li ou fè. Hein, di m non pou sa. M pa vle sa. Tande, wap pa janm sispann konsa. Lè m di non e non. Ok, lapè e lapè li ye. Pa pede nan sa avèk vakabon tande frè. Ok, lapè rete lapè. Dakò. Lapè rete lapè. Dakò. Mwen yo pa deranje m mwen menm. E yo pa deranje m. Bon pou mwen menm, ou te vle touye yo nèt. Ou manke touye yo menm. E pou mwen menm ou manke touye yo. Men misye. Men misye. Men misye. Ou pral gade, nou pral pataje imaj yo ansanm avèk ou. E nou pral pataje imaj yo avèk moun ki pa e nou pral pataje imaj yo ansanm avèk ou. Ann ale! Ann gade, ann gade, piske premye imaj la, ann gade premye, n ap gade premye imaj la ansanm. N ap fè l ansanm, piske e m ap pataje, m ap pataje premye, premye ansanm avèk nou. Oke, e n ap pataje premye. Oke, n ap pataje premye son an ansanm avèk ou. Oke. N ap pataje premye son ansanm avèk ou. Gade. E pa bliye, e m ap di avèk chak grenn moun. E si w pa gen kè ou pa menm benyen gade l. Ban m ban m pataje, ban m pataje vit. Ok. Ban m ba nou yon ti esplikasyon de lakay. Fè. Oh eh eh fò m pa fò m fò m fò nou wè fò nou wè e fò nou wè fò nou wè l konplè m ap voye l m ok N ap pataje ansanm avèk nou pataje. N ap kòmanse pataje. Paske nou pou wè sa n ap pale a. Ok? N ap kòmanse pou wè sa n ap. Isi nou pa pale bagay. Nou pa pale bagay nou pa gen bezwen. Depi nou pale de yon bagay, se bagay ke nou genyen. Ok. Baw, n ap, nou pral kòmanse. N ap pataje ansanm avèk ou. Gade, epi gade yon seri de sitwayen. Oh, oh, se m ap di vòlè sitwayen, mesye. Yon seri de jenn gason byen pòtan, ki fè chwa, depi w fè chwa, lajan fasil, e se la w prale. Ba yo pa pral ladann li. Depi w fè chwa lajan fasil, ann ale, 15 98, 15 98, 15 98, 15 98, 15 98, nou gentan voye l ba ou. N ap pataje l bay 31 99. Depi w fè lajan, depi w fè wout lajan fasil, depi w reve lajan fasil, oh, oh, 15 98, oh, m voye l ba li. Ann ale. Depi w reve, depi w fè wout lajan fasil, 31 31 99, 31 99, 31 99, e gade l, depi w, nou isit se sa nou fè, nou menm, tande, se sa k fè fòs nou. Se sa k fè fòs nou. Nou pa pale bagay, depi wè nou pale de yon bagay, se paske nou gen. Ok, ann ale. N ap pati ansanm avèk ou. E 20 65, ok, 65. Lage de dènye nimewo telefòn ou, 65 20. 65 20. Lage de dènye nimewo telefòn ou. Isi, depi nou pale de yon bagay, depi nou pale de yon bagay, fòk ou wè l. Ok. Moun ki la yo, èske nou gentan wè premye pati videyo a? Ann ale, ann ale, pa fè n pèdi tan, pa fè n pèdi tan, èske nou gentan wè l? Si nou wè l mete wi, pa rele mwen. Oh! Mezanmi, pa rele m, pa rele m, pa rele m. M pa fè gwoup, m pa mete moun nan gwoup rezon, paske lè nou pa t fò mande m imaj yo. Imaj ou pral gade yo se imaj ki kriyèl. Si w gen kè w ap mande m imaj yo. Si w gen kè, se ou k pou mande l pou m ba ou l. 41 35. 41 35. Nou pral pataje imaj yo ba ou. Nou pa pataje. Nou pa fè gwoup. Ou mande imaj yo, ou gen kè, paske imaj yo gen san. Yo gen san ladan li. E 41, nou di 41 35. 41 35. Ou mande imaj yo men nou. Se ou k pou mande imaj yo. Enben, lage 2 dènye nimewo telefòn nou. Ann ale men, èske nou gentan wè yo? Èske nou gentan wè yo? Fin gade epi poze tèt ou kesyon, gade jèn gason an, epi ou di, wè lè w renmen lajan fasil? Pou se lè m pale yon bagay li ou fè. Hein? Di m non pou sa. M pa vle sa. Tande? W pa fin sispann konsa. Lè m di non e non. Ok? Lapè e lapè li ye. Pa pede nan sa avèk vakabon tande. Mesye! On nèg konsa m ye mwen menm. Mesye, gade kòman lavi moun pa gen valè wi. Hey! Lage 2 dè sou WhatsApp 37, lage 2 dènye nimewo telefòn ou. WhatsApp 37 49 23 38. Lage nimewo telefòn nan deyò a pou mwen. 37 49 23 38. Ki nimewo lage? 15 98. 15 98. M pap tèlman rete la non. 15 98. 15 98 Miradye menm voye l ba ou. Miradye menm voye l ba ou. 65 20 65 20 m voye l ba ou monchè. 65 20. Lage 2 dènye nimewo telefòn ou. 65 Mika, Mika menm voye l ba ou. Fin gade, e fin gade, 07 71, e 07 71, 07 71, 07, 07 71. Ou pa lage nimewo telefòn ou. Lage, lage li, 69. Lage sou 37 49 23 38 la. 37 49 23 38 la. Nan li 69 e 69 77. 69 77. Nou ba ou l deja. Ok. Èske nou gentan wè l? Silidò, oh, Sidnò, Tata, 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 lage 2 dènye nimewo telefòn ou pou m ka pataje l ba ou, Tata. E lage 2 dènye nimewo telefòn ou, Tata. Lage 2 dènye nimewo telefòn ou pou n kapab pou m kapab pataje l ba ou. Oh. Ok. Judith 31 31 99. 31 99. Ok, 31 99. Èske ou fin gade? Èske nou fin gade? 91 90. An, mezanmi, imaj yo anpil wi mesye. An, an fin gade. Ok. 92. Ok. Apre 4, n ap pran 92. N ap pran 92. 92, n ap pran 92. 92, 98. 92, 98. Ekri m sou 37 49 23 38 la. 37 49 23 38 la. Èske nou fin gade? Chak moun ki la, èske nou fin wè? Èske nou fin gade? Tout moun ki gentan wè imaj yo mete wi. Nou pral nou pral pase lòt bagay. Èske nou fin gade pou m kapab, èske nou wè l pou m kapab avanse? Èske nou fin gade pou m kapab pase, pou m kapab ale lòt kote paske djakout nou chaje la, e djakout nou chaje fò m fini la pou m ka al Savyen. E pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm NB men se pa ou sèlman èske moun ki la yo, e èske moun ki la yo, fòk moun ki la yo wè l, fòk moun ki la yo wè l paske si moun yo pèdi tan yo, si moun yo la y avèk nou fòk yo kapab wè sa ke nou menm nou ap pale a. Èske ou tande? Se konsa nou fè l nou menm. Depi moun nan la fò moun nan kapab wè se ke sa nou menm nou ap pale a. Ou tande frè m? Nou respekte, nou respekte moun, nou respekte. Ok. Enben, ekri lage 2 dènye nimewo telefòn ou. Lage 2 dènye nimewo telefòn ou, m p ap rete la. M p ap rete la. Ok. Lage 2 dènye nimewo telefòn ou. Se sa pou fè. Lage 2 dènye nimewo telefòn ou. M ap di nou yon bagay. Sensèman, peyi sa a, bagay yo pa piti non. Bagay yo anpil. Mesye, pou yon nèg gen kè mesye, pou yon nèg ap retire lavi moun konsa menn. M ap avanse. Enben, mesye dam lasosyete, bagay yo pa piti, bagay yo anpil. O, mezanmi, m pa pran kèk, m pa pran pwovèb lakay non mezanmi. A, pa fè sa mesye. Ban m pran kèk pwovèb. Tankou, kaka pa pikan. Depi w pile l ou pa ka pa bwate. Achte granmoun nan chè kontinye peye l nan pri l. Kabann granmoun ranje timoun pa kouche sou li. Si l pa twò long, l ap twò long, l ap twò kout pou ou. E toujou sonje se move pawòl ki dekwoke baton. Lavi se fè tan, wa kite tan. Lavi se fè tan, wa kite tan. Viv ansanm fè tan, l ap kite tan. Mesye dam lasosyete bagay yo pa piti bagay yo anpil ou pral sezi. Depi ke operasyon dwòn kamikaz ap lage sou peyi a, depi ke dwòn kamikaz ap lage sou peyi a, se pou la premyè fwa, se pou la premyè fwa ke bandi Viv Ansanm yo, yo twouve yon fòmil, yo entèsepte yon dwòn Kamikaz, dwòn ki pi frajil la, dwòn ki pi move a, bandi yo, Viv Ansanm yo twouve yon plan, yo sezi yon dwòn kamikaz, yo, tande, yo entèsepte yon dwòn kamikaz, yo kenbe yon dwòn kamikaz, se pa nan rèv, se bagay serye, ann al gade videyo. Depi nou pale bagay isit, se bagay ou gen ou dwe mande videyo, men videyo a. Nou pa pran nan dwòn, nou pa pran nan dwòn. N ap desann yo. Nou pa pran nan dwòn nou menm. Ti dwòn bagay kaka. Nou pa pran nan sa yo nou menm. A menm n ap desann. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Gyèt manman nou. Nou gen dyab sou nou pou sa. Nou pa pran nan dwòn, nou pa pran nan dwòn nou menm. N ap desann yo. Ou wè gwosè zam misye? Nou pa pran nan dwòn nou menm. Ti dwòn bagay kaka. Nou pa pran nan sa yo nou menm. A menm n ap desann. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Gyèt manman nou. Nou gen dyab sou nou pou sa. Ok. M ap gade si gen moun ki entelijan. Kisa nou di nan sa nou menm? Kisa nou di nan sa nou menm? Haa! Vani kòmanse ap vini. Vani kòmanse ap Vani poze kesyon kòman yo fè pranl pa gen pwoblèm. Nathalie Noël anreta, Mika kisa sa vle di pou ou? Nou genlè panse jwèt Meni. E pa jwèt non. Banm pataje, banm pataje, m pral pataje ansanm avèk nou. Ann ale. Ann ale. Nou pa pran nan do nou pa pran nan do nou menm. Nap desann yo. Nou pa pran nan do nou menm. Si do nou bagay kaka. Nou pa pran nan sa yo nou menm. A menm nap desann. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Nan gyèt manman nou. Nou gen dyab sou nou pou sa. Ok, banm voye ba nou pou ka gade. Banm voye ba nou pou nou ka gade. Gade pou kont nou. Gade pou kont nou paske Ayiti peyi espesyal. Ayiti peyi espesyal. E nou pral pataje ansanm avèk ou Ayiti peyi espesyal. E notre cher pays. Wi, Ayiti peyi espesyal jan w wè a. E konsa. Ayiti w ye la wi. Ayiti w ye la. Èske nou wè sa m di la? Ayiti pa gen anyen ki enposib. Ayiti peyi espesyal. Ok, Ayiti peyi espesyal. Ok. Ann ale. Gade pou kont ou. Humm! Jidi genlè kòmanse sou menn wi. Gade sou, gade pou konprann. Gade pou konprann. Isit nou pa pale pou moun. Prensip la se gade pou konprann. Gade pou konprann. Ann ale, ou konn prensip la. 58 29, w ap lage 2 dènye nimewo telefòn ou pou nou voye l ba ou. Ok, men m lage l ba ou. Poze tèt ou kesyon. Ann ale. Poze tèt ou kesyon, mwen menm m pa pale nan koze moun non mwen menm. Ok, mwen m pa pale nan koze moun. E ban m gade pou m wè 58 29, mwen m pa pale nan, mwen m pa pale nan koze, m pa pale nan koze moun non. Ok. Ba, 58 29, Emmanuel, m pa pale nan koze moun papa. E, Nathalie, Nathalie Noël, Nathalie Noël, m pa pale nan koze moun papa. M gentan voye l ba ou Judith. Ok, 74, 74 87 papa, 74 84 papa, 74 84 papa. Isi nou pa pale nan koze moun papa. M pa pale nan koze moun mwen menm. M pa pale nan koze moun mwen. Bon, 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 sa m pral di nan koze sa? Sa m pral di nan koze sa? Ala koze mesye. Sa m pral di nan koze sa? Mwen menm, mwen pral pale nan koze sa. Nan monchè, m pa pale nan koze sa monchè. M pa pale nan koze sa mwen menm. A monchè, mwen menm, mwen k ta pou pale nan koze sa. M p ap di anyen nan koze sa. M p ap di anyen nan koze sa. Gade pou kont nou. Fin gade epi pou n poze kesyon. Gade pou kont nou apre pou nou pale. Mwen m p ap pale nan koze moun mwen menm. Gade pou kont ou pou pale. 36 36 76 e 36 76 ok 36 76 mwen m p ap pale nan koze moun mwen menm. M wè peyi moun yo. 36 76 Altidor ok Pierre Altidor m pa pale nan koze moun mwen menm. Koze moun pa pale ladann. Koze moun pa pale nan, mwen m pa pale nan koze moun mwen menm. Ou pa ka di se yon senp dwon monchè Félix. Yo pa bon monchè. Ou wè eksplozyon sou di yon senp dwon. Nou pa pran nan do nou. Ou wè eksplozyon, ou wè eksplozif la sou tèt li w ap di sa. Ou pa wè eksplozif la? Nou pa pran nan do nou menm. Si do nou bagay kaka. Ou pa eksplozif la ou di l pa bagay la. A menm nou ap desann. Nou gen dyab sou nou pou sa tande. Nou gen dyab sou nou. M pataje yo ba ou wi. Kod lage 2 dènye nimewo telefòn ou. Ok pa gen pwoblèm. Konbyen moun ki gentan wè dwon nan? Konbyen moun ki gentan wè l? Bon ma gade m wè. E. Eske nou konprann? Mwen pa pale nan koze moun. Mwen vle eske nou konprann? Si nou konprann n ap di wi nou konprann. A! Si nou konprann, di nou konprann. Si nou konprann, di nou konprann. Mwen m pa pale nan koze moun mwen menm. M pa pale nan koze moun. E koze moun pa koze moun ki gade m. Èske w tande m? Koze moun pa koze moun ki gade m. Èske w tande mwen? Dakò, pa gen pwoblèm. Félix. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Félix, Félix, moute sou rezo a, mete dwòn kamikaz pou wè. Gade sa pou wè. Gade, gade sa pou wè. Ou pa wè l, ou pa eksplozif yo nan do l? Si w pa konprann, ou pa konprann. Si w pa konprann, m pa pale nan koze moun. M pa pale nan koze moun yo. M pa pale nan zafè nèg adye. M pa pale nan koze moun yo. M pa pale nan zafè nèg adye. M pa pale nan koze moun yo. M pa pale nan zafè nèg adye. M pral montre w senp dwòn. M ap gade pou wè. Ban m chache yon senp dwòn pou nou. M ap chache yon senp dwòn. M ap chache yon senp, senp dwòn pou nou. Yon senp. M pa pran sa non. M pa pran, m pral chache yon senp pou nou. Yon senp dwòn. E, ban m chache, ban m wè, ban m wè, ban m chache yon senp pou nou. M ap chache yon senp dwòn pou nou, pou nou kapab konprann. Men m pa pale nan koze moun non, mesye. M pa pale nan koze moun mwen, mwen m pa pale nan koze moun, m pa konn anyen mwen menm. M pa konn anyen mwen menm. M pa pale nan koze moun mwen menm. M pa pale nan koze moun. Èske nou tande? Men ban m gade pou m wè si m ta wè yon ansyen dwòn. E ban m se gade pou m wè pou m ta wè ansyen. Premye sa k pa t menm efikas yo menm. Ban m chèche, ban m wè, ban m chèche nan sa k pa t menm efikas yo menm. Nan sa k pa t menm efikas yo m ap chache pou nou. Sa bandi yo t ap rele bèl may. Ou tande? Sa k pa t menm efikas yo menm. Èske ou tande sa m di w la? Ki pa t menm efikas menm. E pandan m ap chache l, pandan m ap chache l pou nou, e ban m fè yon bagay pou nou. Ban m gade yon bagay pou nou. Pa ka al pran swen nan lopital. Ann ale. Men kòman, men kòman l desann. Pou dwòn nan desann, men kòman l desann. Di pou m pase dèyè kamera sa pou m kapab fòme w ak enfòme w. Ann ale. Men kòman dwòn nan desann. Men kòman dwòn nan desann, tande mezanmi. Men kòman dwòn nan desann, lè l ap desann. Ou wè li? Men kòman l desann. Li lokalize w dabò. Lè l desann, men kòman l desann. Ou wè kòman l desann? Men kòman l desann. Men kòman dwòn nan desann. Men kòman, men kòman dwòn nan desann. Èske nou, ban m gade m wè, ban m gade m wè yon lòt kote m wè. Ban, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Ban m chache pou nou kòman dwòn nan desann. Pou nou wè kòman dwòn nan desann. Kòm nou gen dwa pa konn dwòn sa a. Pou n wè kòman l desann. M ap chache, m ap chache kòman dwòn nan desann pou nou toujou. Pou nou kapab wè. Men kòman dwòn nan desann tande. Wè lè l desann? Men kòman l desann. Èske nou wè kòman l desann? Ou wè kòman l desann? Men kòman l desann. Wè la, sa m ap ba ou a se Task Force. Task Force Haiti Sekirite. Se li k bay imaj sa. Imaj sa m ap ba ou a, imaj sa m ap ba ou w ap gade a la. Ban m ba ou, ban m ba ou, ban m ba ou byen pou wè. Wè imaj sa m ap ba w gade a la? Se pa imaj pa m. Se imaj satelit. Sa w ap gade la se, se lè, sa e kay Izo. Ba w. Sa se anndan vilaj kay Izo. Sa se machin Izo a. Men kòman dwòn nan desann. Men kòman kòman dwòn nan desann tande. Ba w. Pran swen pou gade pou wè ki konpayi men kòman l desann. Ou wè sa w ap gade la. Task Force Sekirite Ayiti. Èske w wè kòman dwòn nan desann? Èske nou wè kòman dwòn nan desann? Enben, si dwòn nan desann konsa, si dwòn nan desann konsa, jan w ap gade a la, si l desann konsa, kòman pa nèg yo fè desann, desann atè plat li pa kraze? E dwòn nan pou l desann, dwòn nan pou l desann fò li lokalize w, e pou l desann se eklate l eklate. Mwen m pa pale nan koze moun mwen menm. Koze moun pa gade m. Èske ou konnen koze moun pa gade m mwen menm? Koze moun pa gade m isit. Èske ou tande? Koze moun pa gade m. Ou tande koze moun pa gade m. Men, dwòn sa nèg yo gen nan men yo a la, s on boul pè a revè. Sa s on boul pè a revè. Moun, sa a pa menm byen ban mwen. Sa s on boul pè a revè. Èske w tande? Dwòn sa nèg yo gen nan men yo la jodi a, sa yo di yo desann nan, li se yon boul pè a revè. Èske w tande? Li se yon boul pè a revè. M pa konn si nou konprann non. Si nou vle konprann, na konprann. Dwòn sa se yon boul pè a revè. Ou tande? Sa son. Sa son boul pè a revè. Ou wè eksplozif la? Ok. Dakò. Dakò, mesye, peyi nou pa nou. Peyi nou pa nou. Èske w konprann peyi nou pa nou? Nou ka fè sa nou vle avèk nou. Paske peyi nou pa nou. Ou konprann? Ayiti se byen manman nou, Ayiti se byen papa nou. Nou ka fè sa nou vle ansanm avèk li. Aksyon sa pase nan kriswa. Nou ka. Ou tande? Peyi yo, peyi, peyi ti mesye yo pa yo. Yo ka fè sa yo vle ansanm avèk li. Nou pa bezwen nan goumen avè yo, peyi yo pa yo. Èske w konprann? Peyi yo pa yo, yo ka fè sa yo vle ansanm avèk li, ou konprann? Ou tande peyi nèg yo pa yo ka fè sa yo vle ansanm avèk li. Ou tande sa m di w la? Peyi yo pa yo ka fè sa yo vle ansanm avèk li. Ou tande mesye, peyi nou pa nou, kontinye fè sa nou vle ansanm avèk li. Peyi nou pa nou, kontinye fè sa nou vle ansanm avèk nou. Peyi nou se peyi pa nou li ye, kontinye fè bagay, fè sa nou vle ansanm avèk nou. Ban m gade pou m wè, e pou moun ki ta, pou moun, pou moun ki toujou ap swiv emisyon, paske ou konnen menm m gon respè, m gon respè pou fanatik yo, paske m gon respè pou fanatik yo. Ban m montre nou dwòn senp yo. M ap fè nou koudèy pou nou gade dwòn senp yo. Dwòn senp, e pa t menm dwòn kamikaz sa yo. Ou tande, se pa t menm dwòn ki ka kraze kay. Èske ou tande? Sa w ap gade yo la, Èske w ap gade? Sa w ap gade yo la ka kraze kay. Ou tande? Ban m gade ansanm avèk nou. M ap gade yon bagay ansanm avèk nou. Pou nèg yo desann yo. Ala koze mesye. Ala koze mesye. Ala koze mesye. Ala koze mesye nèg isit pa respekte moun non mesye. Nèg yo pa respekte moun non mesye. An gade mwen avan telefòn mwen di chaj. Mesye moun yo pa respekte moun non mesye. Mesye lè si nèg yo jwenn nèg yo ap fè wi mesye. Mesye si nèg yo jwenn nèg yo ap fè wi. Mesye si nèg yo fè si nèg yo jwenn nèg yo ap fè. Si nèg yo jwenn nèg yo ap fè. Ou tande si nèg yo jwenn nèg yo ap fè. E mesye si nou jwenn nap fè wi mesye. Dakò mesye. Mesye si nèg yo jwenn yap fè. Nèg yo gen kouraj. E nou pa wè dwòn nan mesye a tout eksplozif li. Ann ale. Dwòn sa yo, lè yo voye dwòn kamikaz, li pa tounen. Dwòn kamikaz se eksploze l eksploze. Kòman sa fè pa eksploze? Ede m non mezanmi. Kòman l fè pa, kòman l fè pa, kòman l fè pa eksploze? Félix Félix Enben, dakò. Félix, sa k nan men nèg yo l pa yon dwòn kamikaz? Tande, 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 tande m, tande m, tande m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men sa k nan men yo a ki dwòn li ye? Pale avè m non Félix, ede m non. Félix ede m non. Félix pa la? Félix ede m non. Félix m benyen travèse wi. Si w ap ede m ede m. ede m. Paske dwòn kamikaz la lè l desann, li pa ka sèvi de fwa. Ou tande? Dwòn kamikaz la li pa ka sèvi de fwa. Ah ok, pa gen pwoblèm. Sak nan men w kisa l ye? Kisa l ye? Pale avè m non. Ah ok senp dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm. E tout moun ki gade yo la. E sa nou gade a senp li oubyen kamikaz? An ba gade pou m wè. Eske l pa gen chaj eksplozif sou li? Li pa gen chaj eksplozif sou li? E ban m moute frè a. Mwen m pa wè di la. Christino! Christino! Pran dwòn nan pou mwen, pou moutre moun yo. Pran dwòn nan pou mwen, moutre moun yo kisa ki yon dwòn, kisa ki yon dwòn senp. Pran dwòn nan pou mwen, pou moutre frè a kisa ki yon dwòn senp. Sa w di, pa gen bagay sa sou rezo a. Ha ha ha! Ou ka pa byen branche? Kisa k pa gen sou rezo a? Eske fanatik yo, imaj m pataje avèk nou an, eske nou pa wè bandi yo avèk zam yo? Konbyen moun ki wè, konbyen moun ki gentan wè l deja? Ou mèt pran ban mwen. Ou mèt pran dwòn nan sèlman ban mwen. Ok. Ou mèt ban mwen. Se yon bagay senp konsa l ye? Se yon dwòn senp konsa l ye? Èske se yon dwòn senp konsa l ye? Èske se yon dwòn senp konsa l ye? Yon dwòn senp konsa l ye? Félix Félix se chèche kote w grate tande Félix Félix Mwen Fidel Farizyen k ap pale avè w la Chache kote chache kote w grate tande Félix Tande Félix E Bagay yo pa gen fanatik ladan yo Pa gen fanatik ladan yo tande frè m Pa gen fanatik ladan yo Ou tande Pa gen fanatik ladan yo Ou tande? An, si w pa jwenn enfòmasyon sa, si w poko jwenn enfòmasyon sa, m pa di e mwen k premye genyen l non, paske l pa pou mwen. Félix rete tande Félix. Félix, chache bagay ou gen bezwen. Ou tande Félix? E chache bagay ou gen bezwen. Chache koze ou gen bezwen. Èske w tande? Èske w tande? Ou tande Félix? Pa fè diskisyon, paske lè w pa konnen, ou pa konnen yon bagay ou di w pa konnen. Ou tande frè m? Isit nou pa bay levanjil, se sa k fè, isit se pa levanjil nou bay, se sa k fè lè nou pale de yon bagay nou bay moun nan posiblite, nou bay moun nan posiblite pou l reyaji, paske isit nou pa fè. Ou tande? Isit nou pa fè, nou pa bay levanjil nou menm. Ok. Ok, n ap avanse toujou. E n ap avanse toujou. Enben, sa k nan men Ah, Félix, Félix, m pa fè diskisyon ansanm avèk ou paske mwen menm m pa fè diskisyon sèk moun. Ann ale mezanmi, ann ale. Nou prale byen rapid. Depi ke Depi ke yo kòmanse fè izaj dwòn kamikaz nan peyi Dayiti, soti Kenskòf, soti Kenskòf, enben pa gen pwoblèm Félix, soti Kenskòf pou rive tout anba lavil la, Se pa drone yo genyen non yo di yo desann drone. Talè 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 map ba nou. Genyen pase 400 400 bandi ki tonbe nan drone kamikaz. Dwòn kamikaz la touye pase 400 bandi. Dwòn kamikaz la touye pase 400 bandi. E majorite bandi sa yo, majorite bandi ke dwòn nan touye, yo soti anndan Vilaj de Dye, yo soti anndan Vilaj de Dye ansanm avèk, yo soti anndan Vilaj de Dye ansanm ak Gran Ravin. Sa, bilan sa, li vini pa Pierre Esperance k ap dirije, k ap dirije yon asosyasyon oubyen yon òganizasyon dwa moun. Yo rele misye Pierre Esperance, misye konfye depi ke y ap fè izaj dwòn nan, gen plis pase 400 bandi ki gentan fè vwèl pou peyi chapo. Pase 400 bandi. E nan 400 bandi sa yo, konbyen k blese yo nou pa konnen. Piske pa ka bay konbyen k blese yo, e nou pral montre w ke kote, e nou pral gade yon videyo ansanm avèk ou. Nou pral gade yon videyo ansanm avèk ou kote, e kote yon bandi. A, se pa genyen yo genyen non. Enben sa rimòt li ye patwon. Dwòn nan sa rimòt li ye. Sa rimòt li ye, yo pa gen rimòt la. Ann ale. E, ban m gade yon bagay ansanm avèk nou. Ban m gade yon bagay ansanm avèk nou. E, ban m gade yon bagay. E, ban m gade yon bagay ansanm avèk nou. E, ban m gade, ban m gade yon imaj ansanm avèk nou. M ap gade yon imaj ansanm avèk nou. Talè fanatik yo, m ap gade yon imaj ansanm avèk nou. E, nan moun ke dwòn nan blese. Ok. E sa k bay dwòn nan avantaj ki fè l tiye tout moun sa yo, lè y ap sòti men kòman yo sòti. Men kòman yo sòti, yo sòti pa gouf, wè. Sa e konsa yo te deplwaye nan Mibalè. Lè yo sòti e konsa yo sòti pa gouf. Nou pral ba w videyo. N ap gade yon videyo ansanm avèk ou. Lage 2 dènye nimewo telefòn nou pou m ka pataje videyo ansanm avèk nou. Depi m pale de yon bagay, mwen dwe nou imaj. Depi m pale de yon bagay, mwen dwe nou imaj. Lage 2 dènye nimewo telefòn nou. Ou tande, lage 2 dènye nimewo telefòn nou depi m pale de yon bagay. E premye bagay m fè, m dwe nou imaj. Wi. Ah, m pa byen fè diskisyon sa avèk yo. Sa w ap gade a la, e imaj sa w ap gade a se nan Kriswa. Sa pase nan Kriswa, kote ke dwòn nan tonbe, kote yo lage dwòn sou bandi yo, gen pye youn ki koupe yo pa kite l atè a. Men ann al gade wè. Èske w wè? Wè jan y ap pote l? Èske jan y ap pote l? Wè nèg devan yo? Y ap pote bandi a. Wè? Malgre dwòn nan koupe pye l, yo pa kite l atè a. Wè tout rès bandi yo men yo. Sa pase nan Kriswa. Malgre dwòn nan koupe pye yo, dwòn nan koupe pye yo, yo pa kite yo atè. Èske w wè? Èske w wè? Ou wè jan yo pral avèk li? Èske w wè? Ou wè jan yo pral avèk li? Yo pa kite l atè. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, lè m fin gade imaj sa, lage 2 dènye nimewo telefòn nou m ka pataje imaj yo ba ou. Kesyon m ap poze tèt mwen lè m fin gade imaj sa, si bandi a, si bandi a, bandi parèy li tonbe, bandi parèy li tonbe, Bandi parèy li pran nan dwòn, malgre pye a koupe, yo asire yo pou y al avèk kò a. Yo asire yo pou y al a kò a. Men m ap poze tèt mwen kesyon. 5 polisye swat ki te mouri anndan vilaj la, Anndan Vilaj de Dye a, lapolis nasyonal pa t al dèyè kò yo. Èske w konprann? 6 polisye mouri nan Savyen, lapolis nasyonal pa al dèyè kò yo. E w ap gade pou wè la bandi yo tonbe. Èske w tande sa m di an? Se yon gwo leson wi. Se yon gwo leson wi. Èske w wè? Se yon gwo leson wi. Yon gwo mesaj wi. Èske w wè? Wè bandi yo? Wè bandi Viv Ansanm yo? Malgre pye lòt la koupe, y asire y al avè l. Yo pote y al avè l. Malgre dwòn ka tonbe sou yo, yo pote y al avè l. Èske w wè? Yo pote y al ansanm avèk yo. Bagay yo pa piti, bagay yo anpil. Bagay yo pa piti, bagay yo anpil. Lè m gade imaj sa a, m poze tèt mwen kesyon. Lè m gade imaj sa a, èske w wè bandi yo wè? Malgre y ap tire, wè, lapolis atake yo, yo pa lage l atè non. Èske w wè? Èske w wè mesye? Malgre yo gen dwòn siveyans sou tèt yo pa lage l atè. Èske w konprann? Malgre yo gen dwòn siveyans sou tèt yo, yo pa lage yo atè. Y asire yo. Y al avè yo. Bagay yo pa piti non mesye. Patwon Félix, Félix ban m yon ti chaj non. Ban m yon ti chans non Félix. Dwòn nan se pa nan elis yo pote l non dwòn nan. Dwòn nan se sou do l wi l pote l. Eksplozif la se yon bagay konsa wi pa egzanp tankou jan wè bakòp la ki anba vant oubyen ki sou tèt li wi. Sa bay sa frè ap bay la mesye. Sa frè ap bay la. Nèg yo desann yon dwòn bay nèg yo, wap fè mwen wap fèm pale nan koze moun yo. Ou wè chay, ou wè, èske ou wè chay, ou pa wè chay, ou pa wè sou do l? Ou pa wè chay eksplozif la sou do l, ou pa wè l? Ou pa wè? A Félix monchè. Félix monchè, wap fè bagay fanatik monchè. Oh, banm voye, banm, banm. Banm voye ba ou, banm voye, banm voye video a ba ou. Lage lage nimewo telefòn ou voye l ba ou. Felix ou genlè apèn branche nou. Felix ou wè isit, isit depi nou pale yon bagay. Mika ou poko genyen, Mika Mika ou genyen deja. Ou wè isit, depi nou pale yon bagay. Depi nou pale de yon bagay, nou gen imaj. Èske ou tande? Isit nou pa voye moute. Isit nou pa pale bagay nou pa gen bezwen. Depi wè nou pale de yon bagay, depi nou pale de yon bagay, se paske nou genyen imaj. Ou tande? Èske ou tande? Mika, pale sa Felix. Depi wè nou pale de yon bagay, se paske nou genyen l. Ah. Ban m fè yon bagay pou ou. Ban m fè yon bagay pou ou paske m p ap kite w, m p ap kite w al dòmi nan fènwa. Ban m fè yon bagay pou ou. Ban m, m ap fè yon bagay pou ou. Ban m fè yon bagay pou ou. M ap fè yon bagay pou ou. Ou wè sa k nan men nèg yo? Li pote chaj eksplozif la sou. Ou wè diferans tip ki genyen? Ou wè sa ki nan men nèg yo? Sa ki nan men nèg yo gen yon sèl ke w ap wè l pote. Li pote chaj eksplozif la sou do l. Èske w tande? Kolonn, m pa fè diskisyon ansanm avèk ou. Èske w tande sa m di w la? M pa nan fè diskisyon ansanm avèk ou. Ou tande? Sa al mande ti mesye Viv Ansanm yo, mwen m pa sèvi a mwen menm. E dwòn, dwòn kamikaz m pa gen dwòn kamikaz. Ou tande? Dwòn kamikaz m pa genyen ni. M pa vle pou m ap fè diskisyon tankou bagay menm jan nèg ki gen kòb nan men yo pou fè diskisyon. Èske w tande sa m di w la? Pou fè bagay fanatik, m pa fè bagay fanatik mwen menm. M pale ansanm avèk ou. Viv Ansanm. Ti mesye Viv Ansanm yo, yo fè, yo bay imaj, yo bay videyo, yo desann on dwòn kamikaz nan baz yo ba yo. M pap di yo desann paske yo pa konn desann dwòn. Nèg sa yo pa ka desann dwòn kamikaz. Ban m voye kèk imaj ba ou. Ou tande, ou detounen m nan sa. Ann ale! E depi ke yo lage dwòn nan gen plis pase 400 bandi ki ale, sa k blese pa konte. Pami ladan yo, pami ladan yo, ou jwenn Izo, ou jwenn Izo Vilaj de Dye ki pa ka bay videyo. Al grate monchè. Félix al grate Félix, w ap pale w pa konnen. Félix w ap pale w pa konnen. Félix w ap pale w pa konnen. Ou jwenn Izo Vilaj de Dye k pa ka fè videyo. Ou jwenn Manno ki pa ka fè videyo. Ou jwenn Ti Lapli k pa ka fè videyo. 3 gwo chèf sa yo, se 3 gwo chèf ki touche, ki pran gwo kou. Ki touche, ki pran gwo kou pa dwòn nan. Èske w tande zanmi? Ki touche, ki pran gwo kou. Ou wè sa, sa se klowòs an poud. Ok. Ki touche, ki pran gwo kou pa dwòn nan. Èske w tande? Nèg sa yo, se nèg ki pran gwo kou. Nan moman ke m ap pale avè w la la, nan moman ke m ap pale avè w la, gen operasyon lapolis ap mennen aswè a. L ap mennen aswè a, operasyon sa l ap mennen anndan Gran Ravin avèk Vilaj de Dye. Lapolis nasyonal ap lage dwòn, ap lage dwòn anndan Gran Ravin avèk Vilaj de Dye. Dwòn sa yo, yo itilize yo aswè a, yo gen sa yo rele enfrawouj. Dwòn sa yo rele, dwòn sa yo gen enfrawouj. Dwòn ke nèg yo itilize aswè a. Èske w tande? Wi. Dwòn nèg yo itilize aswè a, li gen enfrawouj, li gen enfrawouj ladan li. Èske w tande? Se jan de dwòn sa nèg yo itilize aswè a. Èske w tande sa m di w la? E m ap fè, e m ap fè, e m ap rann, m ap rann, m ap rann frè a, m ap rann gran frè yon sèvis. Paske m pa vle, m pa vle pou l mal dòmi. Ban m, ban m rann frè yon sèvis. A e poutèt sa nou genyen ni. E se poutèt sa nou genyen. E m ap rann frè yon sèvis. Fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. M ap rann frè a yon sèvis. M ap rann frè a yon sèvis. M ap rann frè a yon sèvis. Ok. E ban m ap rann. Ok. Ban mwen. Kòm frè a sot di l fè diskisyon. La nou pa fè diskisyon. Men yon dwòn kamikaz. Ki kote l pote chaj la? Li pote chaj la sou do l. Ou tande? Men yon dwòn kamikaz, li pote chaj la sou do l. Men yon lòt dwòn kamikaz ankò. Li pote chaj la sou do l. Pandan w ap fè diskisyon an. Nan dwòn kamikaz la li ka pote chaj la anba vant li ka pote chaj la sou do l. Èske ou tande? Ou tande? Èske ou tande frè? Ou menm k ap fè diskisyon an. Ki soti pou fè diskisyon an? Ou tande frè pa m? Ou menm ki soti pou fè diskisyon an? Li kapab pote chaj la sou do l, li kapab pote chaj la anba vant li. Ou tande kolonn? Misye fè m pèdi bon man. Ann ale. E nou pral pataje videyo yo. M pral pataje videyo ansanm avèk nou. E avan m pataje videyo ansanm avèk nou, e jodi a m ap mande chak moun ki la, mete bòn, ann ale, mete bon rekòt kafe pou polis nasyonal. Bon rekòt kafe pou polis nasyonal, paske jodi a fè polis nasyonal la 30 lane depi l egziste. 12 jen 2000, 12 jen 1995, 12 jen 2025, sa bay polis nasyonal la 30 rekòt kafe. Ann ale, chak moun ki la, chak moun ki la, mete pou nou bon rekòt kafe avèk polis nasyonal la. Chak moun ki la, ann ale, ann ale, ann ale. Mete bon rekòt kafe avèk polis nasyonal la. Ann ale. Chak moun ki la make sa pou nou. Bon rekòt kafe avèk polis nasyonal la. E nan chak moun ki la mete bon rekòt kafe. Ann ale, ann ale. Bon rekòt kafe avèk polis nasyonal la. Ann ale, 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 ann ale. Li abre nou, mesye. Oh. Ann ale. Tout moun ki la mete bon rekòt kafe avèk polis nasyonal la. Bon rekòt kafe avèk polis nasyonal la. Oubyen bòn fèt avèk polis nasyonal Dayiti. Ann ale, bòn fèt avèk polis nasyonal Dayiti. Ann ale, chak moun ki la, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Bòn fèt avèk polis nasyonal Dayiti. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, chak gen moun ki la. Make sa pou nou. Bòn fèt avèk polis nasyonal Dayiti. Ann swete bon rekòt kafe avèk enstitisyon sa ak yon misyon fondamantal, fòme, oh, ba, pito, pwoteje ak sèvi. Ann ale, chak moun ki la, mete bòn fèt ansanm avèk Polis Nasyonal Dayiti. E n ap swete nèg yo kouraj, n ap swete nèg yo siksè, ke yo kontinye, ke yo kontinye. Ban m kòmanse pataje, ban m pataje videyo an ansanm avèk, avèk, ann ale. Tout moun ki la mete bòn fèt Polis Nasyonal. Ou tande, n ap swete yo bòn fèt, n ap swete nèg yo kontinye travay, e kontinye fè travay yo. Ou tande sa m di w, kontinye, misyon pwoteje ak sèvi. Èske lèzanmi nou la, nou di bòn fèt ansanm avèk yo. Ban m gade pou mwen, èske m pa yon ti bagay ansanm avèk yo? Ann ale, mete bòn fèt pou yo. Bòn fèt avèk enstitisyon. Pandan 30 an, men yo, y ap bale, y ap bale, y ap pwòpte tout zòn yo pran yo. E tout zòn yo repran yo, y ap bale, y ap pwòpte. E bwavo avèk polis nasyonal la. Nou di bòn fèt ansanm avèk yo. Bon rekòt kafe. M swete ke rekòt kafe sa, mwen menm Fidel Pharisien, nan non, nan non tout staff radyo Koze Vodou, nan non tout staff chanèl Fidel Pharisien Koze Vodou, Verite Lari a, Sak Di Enfo, Zye Lari a, nou koube nou byen ba, nou di bon rekòt kafe ansanm avèk, nou di bon rekòt kafe. Bon rekòt kafe ansanm avèk enstitisyon sa, yon enstitisyon yon seri de moun chak jou ki riske vi yo. Pandan nou nan kabann nou, mesye nan lari a, pandan nou nan kabann nou, y ap batay avèk bandi yo, y ap batay avèk gang yo, m ap pale de lapolis non pa lepolis. E nou panse fòs, kouraj, pwosperite, dolarite, sante avèk chak polisye ki fè pati enstitisyon sa avèk misyon pwoteje ak sèvi, paske se gras a yo, jodi a si Viv Ansanm pa gentan touye nou nèt, se gras a yo, e si Viv Ansanm pa gentan kraze peyi a nèt, se gras a yo, paske gras avèk polisye sa yo, ki se frè nou, polisye yo se frè nou, polisye yo se kouzen nou, polisye yo se tonton nou, polisye yo se papa nou, polisye yo son on sèl nou ansanm avèk yo, n ap di bòn fèt ansanm avèk e tout polisye yo, n ap di bòn fèt ansanm avèk tout polisye yo, epi n ap pwofite di kouraj, kouraj avèk sila yo ki viktim pandan travay la, e n ap di kouraj avèk yo, lavi a gen sa, kouraj, kouraj avèk sa ki viktim yo, epi sa ki travèse yo, n ap di bon travèse. Pandan n ap di bon travèse ansanm avèk yo, e pase polisye sa yo, vayan sòlda sa yo, e chak jou, ki pa janm, e ou tande sa m di w, ki pa janm p ap riske vi yo, eskize sa m di w, ki pa janm p ap riske vi yo chak jou, ou tande sa m di w, chak jou, pou goumen kont gang yo, chak jou pou goumen kont ensekirite a, k ap riske vi yo, k ap batay sou tout fwon. K ap batay sou tout fwon. E ou tande n ap di bon rekòt kafe, n ap di bon rekòt kafe ansanm avèk mesye yo, avèk polisye sa yo, avèk madan polisye yo, pitit polisye yo, manman yo, nou koube nou byen ba nou di bon rekòt kafe, lavi kontinye wè, nèg sa yo toujou k ap batay lajounen kòm nan nwit, k ap riske vi yo, ou wè sa m di w la, k ap riske vi yo, n ap di bon rekòt kafe ansanm avèk yo, e nou panse ke lè n fè lòt peyi a, n ap pale de, n ap mande pou bri, bri, idmo, simo, swat, polis administratif, tout moun nèg ki fè pati, ki fè pati sa, n ap di bon rekòt kafe, mesye kontinye travay, kontinye travay pou sila yo ki nan lapolis, e sila ki nan lapolis k ap pwoteje, k ap sèvi yo, nou di yo bon rekòt kafe, kontinye travay la mesye, nou avè nou, Chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou renmen nou, e Zye lari a renmen nou, Verite lari a renmen nou, e chak grenn fanatik yo renmen nou, nou di lanmou ak limyè pou nou mesye, kontinye travay, kontinye fout bandi yo bal, pa neglije bay bandi yo bal, pa neglije bay bandi yo bwa kale, kontinye fè pye sòl, kontinye fè pye sòl nan mouda gang yo, kontinye fè pye sòl nan mouda tout asasen, kriminèl, teworis yo, ebyen ke nou prale. E mezanmi, e lage 2 dènye nimewo telefòn nou, m ap kapab pataje ansanm avèk nou, e m ap kapab pataje ansanm avèk nou imaj 4, m ap kapab pataje ansanm avèk nou imaj, imaj 4 bandi ke Luckson Elan touye nan Savyen, e nèg sa yo ki t al vòlè bèf li, nèg yo vòlè bèf Luckson, Luckson touye 4 bandi, nou gen imaj yo, nou di bwavo ansanm avèk yo. Si Nixon ap touye yo nan Latibonit, si Meyè te ka touye yo, Lanmò 100 jou ap touye yo, Chen mechan ap touye yo, ou wè sa m di w, pou Babekyou ta manyen touye enpe, ou te sa m di w, yo kòmanse touye yo, sa p ap deranje nou, touye yo, lage yo atè, paske lè gen dife nan kan dyab la, l ap bon pou nou. E avan m ale, n ap fini sou imaj sa. N ap fini sou imaj sa. Se lè m pale yon bagay li fè. Hein, di m non pou sa. M pa vle sa. Tande, wap pa fin sispann konsa. Lè m di non e non. Ok, lapè e lapè li ye. Pa pede nan sa avèk vakabon non, tande frè. On nèg konsa m ye mwen menm. M ap mouri, m ap mouri, m ap mouri. Sa son kadejak. M ap mouri inosan. On moun ki sot Sendomeng. Mouri inosan. Èske yon nèg, èske yon nèg ki nan gang kapab inosan? Èske yon nèg k ap kidnape yon moun kapab inosan? Èske yon nèg k ap vyole yon moun kapab inosan? Èske yon, èske yon gang k ap vyole moun kapab inosan? Èske yon gang k ap kidnape moun kapab inosan? Èske yon gang k ap boule legliz kapab inosan? Èske yon gang k ap boule lopital kapab inosan? Èske, èske yon nèg k ap vòlè kamyon kapab inosan? Ebyen, si l ta inosan, genlè se Vitelòm inosan yo ta ye. Tout gang, ou pa ka gang pou inosan. Ou wè sitwayen sa a? Ou wè sitwayen sa a? Lanmò 100 jou touye a, li mouri nan pye travay. Li pa vin di w inosan. Ou se yon vòlè, ou se yon gang, ou se asasen, ou se yon kriminèl, lavi a sa w fè, se li w wè. Pataje nimewo telefòn nou e pataje 2 dènye nimewo telefòn nou pou m ka voye imaj kadav bandi ke Nixon nan Savyen touye, pou m ka pataje videyo yo, pou m ka pataje videyo yo ansanm avèk chak grenn moun. Ayibobo! Mèsi, m ale mezanmi, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale! Lage 2 dènye nimewo telefòn nou epi kontinye swete bòn fèt avèk Polis Nasyonal Dayiti.